Kòman nou ye? Nou gen yon sijè ekstrèmeman enpòtan pou n pale sou chanèl la. Kòm ou kapab gade la, w ap wè yon bèl dam, yon bèl aktris ki se Widiana nan moman k ap fè hit, nan moman k ap fè buzz, nan moman k ap byen pase kòm pa twò lontan la nou te konnen li te gen mari l ki mouri. Mari l mouri kote ke ou t ap gade sou paj Instagram li, kote ke li t ap kriye anpil pou mari l ki mouri. Men se yon aktris li ye kanmenm, se yon gwo bout tonton aktris, èske li te ka rete avèk tristès la nan kè l? Èske li te ka rete pou l pa gen yon moun ki pou konsole l? Humm nou pa konnen. Èske li te ka rete san li pa plumen? Èske li te ka rete san li pa fè ti lanmou? Humm sa nètman enposib. Mò pa konn gen fanm, nou konnen sa. Mò pa konn gen fanm. Fò l te chèche yon mwayen pou l kapab enjoy li. Fò l te chèche yon mwayen pou l te kapab retire strès li. Kòman w gade la? Kisa w wè de li? Ou wè yon bèl dam kanpe, byen anfòm, bèl moun, konprann bèl koulè. M pa ka eksplike w ankò kòman Fanm nan anfòm kòm ou wè anpil bòz san m pa bezwen site non moun anpil bòz ap fèt sou youtube, tiktok, sou instagram, facebook yo lage yo tout kote menm twidè. Ok gade moun nan anfòm wè li sou tout rejis tout stil abiman fèl byen konprann toujou byen kanpe kòman w ta vle pou yon gason pa renmen fanm sa humm maril fèk mouri se nòmal fò gon lòt moun ki fèl apwòch. Se nòmal pou l kapab gen yon moun nan vi l touswit. Li pa oblije pran de twa mwa, li pa oblije pran katran, senkan. Fò l gen yon moun ki pou konsole l. Se yon bagay ki otomatik. Li pa ka, li pa oblije rete konsa. Dayè li gen tout potansyèl yo lakay li. Konprann, li edike, li konn pale, l ap fè yon bèl travay sou chanèl YouTube li. Konprann? Se nòmal. E moun l ap frekante yo, se son des aktè, aktris. Yo popilè. Yo gen moun sou yo. Lè w pran egzanp, moun ki zanmi l yo, aktris Christie, konprann, ki gen anpil kapasite. Lè w pran François Fednaelle, bon bagay, ki te gen pou te marenn maryaj li a nèg li gen k mouri a. E Widiana pwomèt li ke se Fednaelle, François Fednaelle k ap toujou marenn li a nenpòt nèg ke l pran, kit se avèk konpa li ta vin marye. Byen ke konpa menm, ou konnen. La love, m pa konnen sa ap regle, èske yo toujou ansanm? M pa konnen. Nou gen pou n vin avè yon videyo sou sa. Konprann? Anpil. Kounye a m pral montre ou kote ke Konpa te pibliye yon foto ansanm avèk Widiana. Men foto ki pibliye a, kote ke Konpa ap gade l nan zye, li menm osi l ap gade Konpa nan zye. La, se foto sa, se pa yon foto ki senp. Se yon foto ki fèt e gen rezon pou fè l fèt. Se pa yon foto ki fèt konsa konsa. Se kòmsi Ou wè se yon foto moun yo antann yo pou fè l. W ap gade la se de tankou se de moun ki renmen w ap gade la. Kwè sa k di sa? Konpa di konsa, y ap pale lanmou nou ap ogmante, m ap kite yo pale. Konprann? Konpa di konsa, mwen prè pou m mete yon nouvo souri sou kè w. Epi Widiana te reponn, foto a Rony la aktyèlman, Widiana te reponn, ebyen oke konpa. Li pa revandike, li pa revandike, li jis kite pawòl la ap mache. Li pa revandike, se kòmsi li aksepte tout sa k ap fèt yo. Li pa kyè, kòm jan Darline Desca di l. Li pa kyè de sa k ap di yo. Ou menm ou panse se bòz ou pa. Sa se afè pa w. Li menm li fyè. Li fyè de nèg la. Li fyè de aktè an, pèsonaj lan. Li fyè de nèg showbiz lan. Ki se Konpa. Si w pa di Konpa ou kapab di Lovemy Vertus. Li fyè. Y ap pale lanmou nou ap ogmante, n ap kite yo pale. Konprann? Widiana k di sa. Kounya Konpa menm di, mwen prè pou m mete yon nouvo souri sou kè w. M pral montre w kote Konpa ba l flè. Men li. Love me. Vertus. Monchè la li vrèman funny men se jès la ki enpòtan. Regade Widiana Widiana mete menl sou kèl. Li mete menl sou kèl se kòmsi li sezi li etone. Konpa menm pote yon sa funny m paka pa ri li pote yon bann flè sa vle di li di konsa ou di m pa janm pote flè pou ou plante sa chak jou lèw bezwen wa pran se yon flè m genyen bò lakay la ki pouse anpil. Ki pouse anpil, ki grandi, ki pa janm sispann bay flè. Konpa pote l pou li, pou Widiana. Widiana Bourdeau. Hein, fò byen pwononse l. Widiana Bourdeau. Konprann, li sezi. Gad gad ti zye Widiana. Ah, li damou Konpa. Li damou Konpa. M pap ba w manti, li damou. Men fanm nan anfòm tou. Fanm nan anfòm tou. Se pa san rezon ke li damou Konpa. Se pa san rezon Konpa damou l tou. Konpa wè gen fri nan l. Men Konpa gon seri de gouyad li ba Widiana. Tankou lè w ap gad videyo TikTok yo. Konprann? Se gon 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 amoni antre yo. Gon koneksyon antre yo. Ou wè yo gen avni si yo kontinye. Men pa bliye Konpa te marye. Èske Konpa divòse? M pa konnen. Paske men sèl sa m konnen, m konnen l gen yon pitit gason avèk dam ke l marye a ki rele Love. Mwen vrèman pa ka konprann. La, m pral, Widiana anonse ke demen a 2 zè, demen dimanch 24 la, l ap pral moutre mennaj li. Men la. Lè n ap gad foto sa, mwen vrèman doute, mwen vrèman pa ka konprann, mwen vrèman pa ka wè egzakteman kiyès ki nan foto sa. Men, si w ap gade de gwosè moun nan, si w ap gade de fòm moun nan, yon moun nan pa twò kosto, moun nan pa vrèman, moun nan pa fè gwo ponyèt, li pa gen pekto, wè men se yon moun ki nòmal, si w ap fè yon konparezon, a kiyès ou wè l sanble? Wa kite yon ti kòmantè, wa kite e wa like, abòne, pataje, kite ti kòmantè pou di m a kiyès li sanble. Mwen menm m pap di l. Men m pap m sispèk kiyès li ye. M pap di kiyès li ye. M ap kite ou jije. M ap kite ou. ou fè konsyans ou, m ap kite w fè mind ou travay, fè lespri w travay pou ka wè egzakteman kiyès li sanble. Mwen menm, si m t ap chwazi, m t ap di ak kiyès, m t ap di kiyès ki la, ki sere dèyè emoji a. Hein? Nou pa gentan wè kiyès li ye? Li pa lòt moun non, ki se 3 ti pwen. Nou panse m ta pral di kiyès? M pa la pou m di kiyès ou pa. M pa la pou m, m pa byen plase pou m di kiyès moun. Men se sa, sèl sa m ka di, Widiana ap byen fè bagay yo. Non sèlman li se yon aktris k ap pote bèl feyton pou nou, k ap jwe nan bèl feyton, k ap tankou jan l ap fè yon bèl travay nan feyton kote l jwe li, kòman feyton sa rele ankò, feyton sa konpa ladan l tou, w ap jwenn li pran mari Woodmid ladan. Se yon bèl feyton, feyton François Fednaelle la. Se li menm, Lion ladan. Li rele Passion. Ok. Se yon bèl feyton ke Widiana jwe ladan. Konpa jwe ladan l. Konprann? Woodmid, Christy, Samuel Joseph, li bòs, konprann? Lion. Shama ki ekri feyton sa Fednaelle. Widiana jwe ladan. Men Widiana gon hit lap fè nan moman kote ke lap fè buzz, lap atire moun sou li. Depi se buzz nou konn ayisyen kòman yo renmen buzz. Yap anvayi. Èske egzakteman èske ou pa wè gen yon bagay k ap fèt? Èske ou pa wè ak kiyès li sanble? M pral fè w konpare 2 gwosè moun sa yo. Gade gwosè moun mayo wouj la, m pral montre w yon moun mayo vès. Pou wè si se pa menm gwosè yo ye. Èske se li ki dèyè imaj la? Demen n ap konnen a 2 zè, demen dimanch 24 me a 2 zè, Widiana pwomèt nou ke l ap montre nou, li pwomèt nou ke l ap fè nou wè kiyès ki te dèyè imaj la. Foto sa fèt nan yon show ki rele Show Bizarre ke se Love Me Vertus ki fè li, alyas Konpa. Lè sa a se Widiana ki te envite. Se li ki te aktris envite. Lè sa li te nan lè show sa t ap fèt la, Widiana te gen règ li. Te met kolan tout bagay nan leve pye tout moun te wè bagay yo. Te met kolan. La anpil pawòl te pale. Lè sa konpa te swe, konpa te an, te sou sa. Men konpa tou, son, fò gade konpa son nèg ki renmen, ki renmen fanm anpil. Ou konprann, son nèg ki renmen fanm. Konpa ye. M pap ba w manti, li gen, konpa gen avni, Widiana gen avni, se 2 moun k ap fè yon travay pozitif nan mond sinema, nan mini seri ayisyèn yo. Konprann, yo jwe anpil nan staff y ap fonksyone yo, nan staff y ap travay yo, yo jwe anpil, m ba yo anpil respè. M swete kounye a m pral kite w admire bote Widiana, admire bote Widiana, gade kijan de moun ke l ye, gade sa l ap antreprann, ki aksyon l ap fè, ki travay l ap fè ki pozitif, gade gwosè li, bote li, èske l gen bagay, èske li ka fè anpil tan ret soufri san l pa gen nèg. Hein, fò n respekte sa. Fò n respekte sa. Antouka, se yon aktris ki gen anpil potansyèl lakay li. Gen anpil potansyalite. M swete nou ankouraje l abòne a chanèl li menm jan ke wap fè pou chanèl pa m nan. Pou kapab toujou jwenn aktyalite yo, tout buzz, tout news yo, map toujou pote yo pou ou sou fòma videyo, pou kapab tande, pou kapab gade, konprann gade bèl imaj yo. M swete nou kontinye pataje videyo a, abòne a chanèl la, mwen renmen nou. Def Création.